Anyen nan fen an. Ou konprann? So, se yon fason pou m di w sa. Men kounye an, e, Wendy tounen, boom. Pandan Wendy tounen, e, nou ka di tou, rap kreyòl reveye. Like, pil, pil kope, oh, Chichi got this, thank you ma chérie. Pil moun ap fè mizik, e tout moun ap sesi, tout moun ap se lòt bò, kòmsi, e entènèt la ap pale, bon, gen moun ki di se kanaval, misye te, e kanaval misye sòti, e paske, e misye pa t konnen egzakteman, e kisa ki t ap fèt lan, bagay konsa. Anfèt, yon fason m di w ke misye vini l met dife nan rap la. E jis jounen jodi a, on mwa aprè, se vre kòmsi mizik lan pa vrèman ap mache e sou radyo a pwoprman pale, bagay konsa, men jiska mentnan y ap pale de li. So, pa rapò avèk 2 moun sa yo, kiyès ou panse ki ta sipoze papa? Paske Wendy mande, e fò yo t al fè DNA rap la, paske lè l gade l wè pi fò. Fantom? Fantom, paske misye di konsa ke pi fò nèg ki parèt yo, yo plis sanble avè l, e se yon reyalite, pi fò moun k ap rap kounye a yo, yo plis sanble Wendy ke yo sanble Fantom. So, èske ou panse yo ta bezwen fè DNA rap la vre? M pa t janm konprann buzz sa non. Ou pa t konprann punchline? Ou pa t konprann punchline nan? Non. Crazy metaphor, yes. Crazy. So, crazy. Move. Ou pa t konprann? Yeah. Fò al fè DNA, fò yo ta fè DNA paske. Oh, se paske. Yo, lè m tande bagay sa, m di yo piti a anraje. Piti a anraje. Wi, men, ban m di w yon bagay. E, kèt. Misye gen rezon, wi. So, nan ki sans Wendy gen rezon? Se paske, ou pa ka, yo, ou pa ka kont sa, misye pa nan stil rap k ap fèt kounye a, e misye k parèt anvan. Menm lè se pa li k t ap fè l, e pa li k fè l anvan. M pa bon. Bro, ban m di w. Bon Flow t ap fè l, Ouragan t ap fè l. Talè, yo jwenn a misye. Ok, ban m di w. E, non men Bon Flow, bon, stil rap k ap fèt kounye a, Bon Flow, m gen lenpresyon si Bon Flow te la kounye a, l t ap ka fè l byen. But, lè w ap tande Bon Flow, ou wè Bon Flow te plis, te yon ti kras ansyen ke nouvo, ke sonnen nouvo, jan Wendy ap sonnen an, jan Baky, Toby, men menm, etc. Ban m di w, ban m di w ki ban m ba Wendy rezon. Se par le fait que, e, misye, jiska kounya, se kòmsi se misye ki plante rap k ap fèt kounya. Ok, ok, se kòmsi se misye ki separe ansyèn jenerasyon avèk nouvo a. Sa vle di misye parèt, tout moun, tout moun ou konnen, tout moun ou vin konnen aprè Wendy, yo, nou rap prèske menm jan. Menm lè se pa kopye Wendy vrèman, ban m di w, lè m premye tande Wendy m nan filo, lè m premye tande Wendy m di tèt, ou konn sa m di tèt mwen, paske m di tèt mwen, oh, e pa, e se pa, se menm jan ou konn jwe foutbòl epi ou ale nan lòt zòn, ou wè yon piti konn jwe, ou di, oh, piti sa konn jwe tou wi. Se sa m te premye di, m di, oh, misye konn rap tou wi menn. Misye potko fè hit vrèman. Se premye mizik ki te di, e bagay stereo, tèl bagay stereo. So se te Brigadje Pi k fè m tande. Se kò, m gen lenpresyon mizik la potko menm gen 2 jou sòti. Se voye voye l pou Brigadje Pi, yo di, e, gad jan piti ap rap. So lè m ap tande m di, gyèt! Yo, misye rap prèske menm jan avè m menn. So m te di tèt mwen sa. E, si w ap tande mizik mwen alepòk, tou, w ap wè se prèske menm bagay la nan gwo lo menn. Nan gwo lo, e konsa m te konn rap tou. Èske w konprann? So chans misye vin genyen se pa le fèt ke misye fè hit anvan. Ke ou pa ka kont sa. So si nèg la di w e li menm ki papa nouvèl jenerasyon, ou fache ou pa sa ye nan dèyè w, bay manèg. Èske w konprann? Se menm jan tou, si e mwen ki fè hit anvan Wendy, tout rès ki vin aprè m yo e mwen yo ye. Ou konprann? Donk se chans sa misye genyen. E Ayisyen renmen sa ki, Ayisyen renmen anbrase pi vit sa ki sot lwen. M te la chak jou. Sa vle di m la, m pase, m la, e la m fèt, e la m leve, Ayiti m leve. So Wendy pa t ap viv Ayiti, e misye konn, misye te gen estrateji entènèt. Menm lè li potko an vòg, misye konn tout jan pou l te upload mizik li sou YouTube, misye te prèt a tout video maker, w ap gade pou wè ti kamera e CJ alepòk nan linèt Wendy. Sa vle di, nèg yo t ap met maestro pa ka kont sa, misye travay pou sa menn. Se sa k fè m di. Gon bagay moun yo renmen di. Wè son ki premye nèg ki konprann efò entènèt, efò entènèt baz. Misye rele Dog G. Dog G se youn nan nèg ki te gentan ap jere koze entènèt, mizik, ap mete mizik magazin, ap mete mizik sou, ap mete mizik li sou, paske te gon peryòd done, Pi fò nèg nan rap kreyòl la pou met mizik ou sou iTunes, se kay Dog G pou vini pou Dog G fè l pou ou. E se anpil nèg pa janm gen dwa pa janm ba misye kredi pou sa, men se youn nan premye nèg ki te konn fè sa, tankou mete mizik pou nèg, e fè mizik nèg al prente lòt bò. Se misye se youn nan nèg ki te premye Doc G, e se youn nan premye, tout depi nan peryòd Rockfam avèk DHEC, se Doc G te gentan ap fè bagay sa yo. Wi, se vre, se vre. Ou konprann? So, men, e kounye an, jodi an, ou vin dakò ke e Fantom li menm se papa rap kreyòl, misye se papa nouvèl jenerasyon an, ou di mwens? Monchè, monchè, ban eksplike w, ban eksplike w. Se menm jan avèk, m pa konn si w gad foutbòl byen, m pa vrèman byen enbi de foutbòl, but m renmen Brezil. So te gen m kwè Robinho avèk Serginho ki parèt. So tou lè 2 nèg yo jwe menm jan. Men yo yo a yon sèten tan Robinho te vin pran le desi paske m pa konnen petèt mwen m pa konnen ki estrateji but Robinho te vin nan Real Madrid so yo te vin bliye Serginho yon ti kras. So se pou m montre w se pa petèt pi fò oubyen pi bagay nèg la parèt anvan. That's it. Se pa aksepte ou pa non nèg la fò 1. Dezyèmman li fè it anvan tout nèg ou wè k vin aprè w. Ke se swa Baky, Toby, Wendy, I mean, mwen menm, yon pakèt lòt. So, respè sa misye genyen l menn. Ou konprann? So, ou panse, ou panse, Yeah, misye fò. Ou panse, nan ki, nan lè Crank Dat Moto te sòti, e Wendy te gentan sòti? Wi. Lavi a tankou moto. Moto ou pase byen, wi. Epi, wi, m panse sa. Epi, ou konn sa, ou konn sa k anraje? Se ke mizik sa, se yon mizik Soulja Boy. Mizik sa se yon mizik Soulja Boy, ou konprann? Men se pa stil rap. Trouble Boy fè, Trouble Boy, stil rap Trouble Boy e sèl li k ka fè l. Ou konprann? So se pa menm stil rap. Se pa menm stil rap. Non, yon fason pou di ke misye, e paske w di Wendyy fè hit anvan tout nèg sa yo. Paske mwen menm mwen santi Wendyy se tankou se yon nèg k ap sot dèyè epi k ap double moun. Se konsa m wè l. M pa t wè l te fè hit anvan. Ou wè tankou se yon kous, epi gen anpil nèg ki pran devan, e misye ap kouri sot dèyè epi l ap mache. Non, non, m pa vle ou konpare oubyen ou konfonn yon atakan avèk yon defansè. Stil rap m ap pale w la, se stil rap ni mwen, ni Toby, ni Baky, ni Wendy ap fè a. Trouble se sa m di w, Trouble Boy pa fè menm stil rap avè nou. Èske w konprann? Trouble Boy pa fè menm stil rap avè nou menn. Trouble Boy nan mond pa l pou kont li. So. Yeah, misye te konn di sa, e lè w di Trouble, misye di mwen menm, je fè Yeah, misye nan, yo, misye, yeah, misye nan mond pa l pou kont li. Ou konprann? E a chak fwa Wendyy parèt, li bay, li, chak fwa misye parèt, li fè anpil pale. Men, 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 dènye, m pral di w, m pral di w, petèt anpil moun gen dwa pa dakò a sa m pral di a. Ayisyen se yon pèp ki sansib a mò. M pral bay yon pakèt egzanp. Lè yo pou fè bri kou wi, wout. Chòbòl di, Chòbòl boy di w li la. Chòbòl boy la, my nigga, my nigga, pri, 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 he. Ok, so, lè, lè, when, lè, lè yo fè bri kouri Roody bat Rutshelle, bon sorry si m antre bouch mwen nan koze sa, so kounye an tout moun, tout moun vin gen kè sansib pou Rutshelle par le fait que se li k viktim. Sou tout entènèt, y ap joure Roody. Lè kounye a, yo di ke yo pral arete Roody, ministè fanm pral arete Roody, tout moun vin pou Roody. Y ap joure ministè fanm. So, pèp ayisyen sansib. Lè, lè, e, lè, lè, ok, lè bagay mikwo a. Tout moun tap joure m menn. 2, 3 jou aprè tout moun ap joure m. Aprè lè Zokiki foure bouch nan bagay li arete m, tout moun ap joure Zokiki yo vin pran pou mwen. Paske pèp ayisyen sansib. Lè Roody tou parèt viktim kanaval lè yo pat ba l cha. Ou pa wè kijan yo te avè l? Lè Kenny vin parèt viktim Roody Roodboy nan GBM ou pa wè jan yo a Kenny? So, e serye pèp ayisyen sansib. So lè kounye a Wendy parèt viktim Chichi, sorry si m foure bouch nan koze a. Yo! Tout moun, se, se, èske w konprann? Bro, bro, ke ou vle l ou pa, si bagay Chichi a pat rive Wendy te poze pou yon koz ke pèsonn pat konnen, li pa tap gen tout atant sa. Kwè m. W ap byen pale. Ou èske w konprann? Kwè m, li pa tap gen tout atant sa. Paske si n ap gade, ou sonje lè albòm Majeste a sòti, nan premye, premye, premye vant siyati yo pat vrèman fè moun. Ou konprann? Dayè, dayè, Youn nan lè Marly Edouard pral ofri misye pou l travay avè l, se paske e vant siyati a pa t fè moun. E se vant siyati sa yo ki vin fè ke, ki pral vin deklannche son pil bagay ki vin gen jounen jodi a. Sa ke m p ap antre ladan yo, ou konprann? Ou konprann? So. Yeah, talè, talè, Trump di bagay. M pa gentan li non, sa l Non, li di konsa ke, li di, Yeah, paske misye di ou te ka defann li. Misye di, but fò di, premye moun ou di bro, Jero, sèl ou ki ka defann mwen se ou, m pa konprann sa vle di. Bon, Trouble, wi. Ou konprann? Aha, wi. Paske sa k pase, se ke lè m pale a Trouble, li di m ni ou menm, e nou te konn istwa, kòmsi nou anpil nèg konn vrè vèsyon, anpil vrè vèsyon ki gen, epi nou jis pa di anyen. Paske gen de bagay ki pase. Ou vle pale de vèsyon bagay Rutshelle bagay sa yo? Ou konprann? So, m pa konnen si nou vle pale de bagay sa, paske m pa vle, m pa vle, m pa.